pran yon plaza, nou kite moun nan pou kòl ap fè makak jiskaske se kite pou Ayisyen yo kouri kite plaza a wi. Paske nou pa kapab kenbe konpa a non, paske Ayisyen pap sipòte non. Ok Jory, map tann ou baby. Paske nou prefere al nan fè zong nou nan chinwa tan pou nou vin nan Blondedy Ferdinand Studio. Nou prefere kondwi al nan Botanica Spanish tan pou nou vin nan Botanica ayisyen an. Nou prefere al nan restoran chinwa, restoran Spanish, restoran italyen tan pou nou ta vin nan restoran ayisyen ki nan plaza a. Men yon bagay pou moun yo konprann, à la fin de la journée, lakay se lakay, ou konprann? Exactement. Gen de rezilta, tankou ann di ke, m sonje dènyèman, nou te gen yon bagay nou t ap fè epi n ap chache yon medikaman nan yon botanica, epi nou pa t ka jwenn ankenn botanica ayisyen, n ale nan yon botanica Spanish yo. Nan tout lang nou di moun yo men kisa nou vle, men kisa nou vle, yo pa ka konnen, yo pa ka eksplike nou li. Ou konprann? So, I was like, shit. E m panse ke fò nou pwomote small business yo, gwo biznis ayisyen parèy nou yo. Li vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Boubou chéri, mwa. Tankou nan plaza a la, kote nou ye an la, m kwè se sèlman bagay timoun nan Timoun nan ki pa ayisyen. E trè byento, fò yo fout yon maji nan bouda yo pou yo sòti pou ayisyen pran lokal la wi. Paske mwen m ta renmen nou tout nèt se ayisyen nèt ki ladann. Oubyen ke yon ayisyen vin fè menm bagay sa, ou konprann? Yeah. Paske m ta renmen se ayisyen sèlman ki pou pran plaza, paske prèske tout lokal yo se ayisyen, son sèl lokal ladann se pa ayisyen k ap jere l. So, ou imajine w pou moun nan wè tout ayisyen sa yo la, l ap mande, oh, enben kote ayisyen yo? Tout bagay nou, nou prefere al fè l nan men yon lòt nasyon ke nou sipòte yon moun lakay nou, menm lè moun lakay nou an ka fè l byen oubyen pi byen ke lòt nasyon n al pran nan. M ka konprann ti retisans lan paske ayisyen an gon bagay lakay li ki vrèman dwòl, paske ayisyen pè ayisyen e mwen menm se youn nan moun ki ta sipoze pè ayisyen tou. But, lè yon bagay son mouvman li ye, ou pa ka kanpe kont yon mouvman. Ok? Se sa k fè tout nwa yo te mete men yo dan la pat avèk Martin Luther King, paske Martin Luther King t ap goumen pou yon mouvman. Li t ap goumen pou yon mouvman ki se mouvman pou yo legalize pèp nwa, pou pèp nwa ka vote, pou pèp nwa ka chita nan bis, pou pèp nwa ka fè yon seri de bagay. Ok? Se pou sa ke li t ap goumen. So, se te yon mouvman li t ap goumen pou li. Jiska prezan nou nan lekòl n ap etidye de istwa Martin Luther King. So, lè yon bagay se yon mouvman li ye, li sipoze pi fò pase ego, li sipoze pi fò pase moun ke w ye a, li sipoze pi fò pase haine ki nan kè w la. Paske yon mouvman rete yon mouvman. Sa k ap fèt nan plaza la, nou pa reyalize sa, nou pa rann kont de sa. Se yon mouvman li ye. Apa w di mari m pou l chanje kwafi, e konsa m renmen l wi cheri. E pa kòmantè sa m gade la non. Kote li? Wi di. Pitit, on krèm nou gen k pral sòti. Kounye an la, di ale an Afrik, yo bay di sample krèm yo, di vini ak sample krèm yo. Kounye a mesye a di konsa pou nou chache yon moun nwa pou nou fè eseye krèm nan pou nou wè kijan moun nan ap blanchi vit. Di men menm vin a krèm yo, m di ok, m pral chache yon moun nwa m voye krèm nan ba li pou nou gade kijan moun nan ap blanchi vit. Epi nan demen seve, di di m konsa, men cheri m pa wè poukisa pou n al chache yon moun nwa, se yon moun nwa m ye, m ka eseye krèm. M di oh, baby e si krèm nan fè w blanchi? Li di enben m ap kanpe l. Men figi di. Kounye a l pa pase l nan figi l ankò non ti moun. Li gen yon semèn la l pa pase l, figi a kòmanse dagay. But di te prèske menm koulè avè m wi. Ah, vre cheri, m pa kenn prèske menm koulè avè w. M konnen vizaj mwen, vizaj mwen, you know, li pran ti ekstansyon vre. But e pa nan nivo w ap di l la, mezanmi. Cheri! Bon, ou menm, ou menm. Pye w pa t prèske menm koulè avè m. Ou pase. Èske pye w pa t prèske menm koulè avè m? M pa konnen. Ah, oh non, e pou reponn. Ou pase bagay lan 3 fwa, m rete m wè w ap tou blanch devan m nan kay lan. Mezanmi, krèm nan tèlman fè nou blanch, men li pral gon semèn la l pa pase krèm nan, grimèl la poko janm ale. Si w wè di nan vi reyèl, w ap wè sa m ap di w la. Mitan di la blan nèt. Ou pa ka di mitan m la blan nèt, m wè tout vizaj mwen menm koulè. Non, men mitan la pi blan cheri. E pa vre. E vre. Kerry, èske e vre sa madanm Marie di? Kote kout adaptè. Reponn mwen anvan. Èske w wè mitan figi m pi plis wouj ke la yo? E pa vre Kerry? Manti. Hein? Thank you. Oh, Kerry. La w ap, men pou sa, M pa wè sa. Yes. M pa wè sa. M wè tout nèt menm goute, menm koulè. Non, gen moun nen w te woz woz. Mwen, m wè tout nèt menm koulè. Cheri, mitan figi w prèske menm koulè avè m wi baby. Ou pa wè mitan figi w? Non. Hey! al jwe bal, li kòmanse pa pase krèm nan ankò, kounye a l pa pase l, se vazlin fè l pase nan figi l leswa pou figi l ka pran koulè nòmal. Moun ki di kwafi k nan tèt mwen an la twò lontan, se e pa sa depi lontan k nan tèt mwen konsa non. Se chak lè m santi l degaye anpil, m just annik al refè l. Non men sa moun, men kòman nou fè renmen siveye mari moun konsa? Like, like, men madanm ni bò kote l, e mwen menm kout li la, m renmen m konsa. M wè l chita sou tèt la la konsa m gouye. Ki pwoblèm ou gen avè l cheri? Ou tande? Sa di, m pral byen pase. Annik gade mari yon moun pou di l poukisa tèt li toujou konsa. Men mèt tèt li la ap pran feeling nan tèt li. Ti bo, ti bo, ti bo. Fò nou pa fè sa. E pa blan m blan, m jis you know, m pran yon ti glow. Ou konprann? Men ban m di nou yon bagay guys. Nou konnen, nou tout nèt konnen Blonde Light se nimewo 1 an. M poko wè m pa janm di sa? M di sa aswè a. Blonde Light nan bagay pran swen kò, fè kò bèl, fè vizaj ou, kenbe ti po nòmal, Blonde Light se nimewo 1. But m ba nou garanti. Nou wè bèt sa k pral vin la a? Sa m te djòlè pou krèm nan la. Non, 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 bay. E menm kout kle a. Non, krèm sa k pral vin la. E menm kout kle a. Krèm sa k pral vin la. Arge Glow an. Yeah. Lòt krèm sa k pral vini la. Yo. Lòt krèm sa k pral vini la, ki pral sòti an. Blanchi, blanchi nèt. Ou wè menm, ou wè jan m wè RG Glow lan, rezilta m wè l bay. Talè, ban m bloke moun sa. Tann mwen cheri. Ben, ok. Rezilta m wè l bay sou de medam ki t ap, you know, t ap eseye l yo. Non, ou wè menm Rutshelle tou, ou wè jan l fè pou Rutshelle. Yo, ou wè, Rutshelle fè, Rutshelle di, Rutshelle di lè m pase krèm nan, kòmsi m santi s on bè. Èske se, m santi m ta mete l nan pen m manje. Yo, mwen m santi on fi ki nwa, on fi ki nwa, e konsa pou po a ta swa. Ou konprann? Ou tande lè yo di w konsa, po a fin bèl epi lè fini, po an mou. Yeah. Kòmsi se yon ti bagay ou ka kenbe nan men w, ou konprann, ou fè sa w vle avè l, tankou yon pat a modle. Yeah! That's it, baby, that's it. Yo! Yes. Yo! Krèm sa, mwen menm, menm si yon moun. Li poko sòti, krèm sa poko sòti cheri. Menm si yon moun ou pat janm te konn itilize pwodwi kosmetik, li poko sòti. Nan lavi w, skin care product, ou wè RG Glow lan, al eseye l. Ou konprann? Bon wè bag la mennen. Al eseye l. Men yo. Al eseye RG Glow lan. Sa pa gen manti ladan l menm. Bèl nègrès mwen. Pa gen manti ladan l. Non cheri, m pa gen tan pou moun ap vin joure anba live mwen paske m pa, Jess, ou di pa bloke moun, m pa gen tan cheri, m pa bezwen kòmantè yo, m pa bezwen yo gade m. Depi yon moun vin anba live mwen, ou derespekte m, ou di yon bagay de biznis mwen, ou di yon bagay de mari m, ou di yon bagay de pitit mwen, de yon moun mwen renmen, m ap bloke w. M pa gen tan pou bagay sa yo menm, oubyen ou vin site non yon moun ki pa menm egziste pou mwen, ki mouri nan tèt pa m mwen antere, w ap vin site non l, w ap vin fè tenten anba live mwen, m ap bloke w. Se pou evite wi cheri, m pa nan bagay sa yo bebe. Pa bliye tou mezanmi, fè manmi nou, fè manmi yo, manmi ki nan retrèt yo, nou menm pitit, pitit fanmi, voye ti kòb pou manmi yo paske yo pral bezwen lajan pou yo achte ti krèm pou fè vizaj yo bèl. Mezanmi pa tann lè moun nan mouri pou n ba l bèl antèman, ok? Yo di w pou montre pye w. Ok, ban m di nou yon bagay. M ka moutre nou pye a wi, but se jou le 12 la. Ok, ban m di nou, m ap mete yon bout pantalon le 12, ok? Tout moun ki bezwen, m p ap kite kamera a nan pye m. Yon moun ou bezwen nan pye m, vini le 12. Gason ka sèvi avèk RG Glow, but pa avèk krèm nou pral sòti a la. Krèm nou pral sòti a la, se e moun ki jis bezwen blan. Non, e sa m pral di w. Sètadi ou pa bezwen di gason, gen gason ki bezwen pran ti ekstansyon yo tou. Non, gason k ap sèvi ak krèm, yes. Si w ap sèvi ak krèm, w ap chanje koulè paske nou gen anpil kliyan gason ki sèvi avèk Blonde Light. But gason k pap sèvi avèk krèm, ou pa ka menm fè erè, menm si po w ta blanch, ou pa jwenn yon lòt krèm, ou pa ka pase l sou w. Paske depi w pase l sou w, li gentan fè yon de twa zèdtan, w ap gentan wè po w yon lòt koulè. M pral di w sa m renmen ansanm avèk krèm sa ankò. Se kote ke ou pa reyalize ke chanjman ap fèt, paske e pa kòmsi se yon krèm ki leve po rache jete atè. Li pa fè sa. Non. That's a good thing and that's the reason why I didn't even realize that. Yeah. Remember, m ap gade, m ap. pase krèm nan nan vizaj mwen. Epi it's one day pandan m pral benyen avèk madan marye. Li di konsa, cheri, èske w wè figi m blan? Shit, kòmsi m santi figi m blan, baby. Men menm mwen m wè l ap blan, m pa di anyen paske mwen menm, m te di l n ap voye l ba yon moun paske le plus souvent lè m gen krèm yo m voye yo ba Yolande. Yolande se youn nan moun ki toujou eseye yo pou mwen, ou konprann? But, li di m non, Yolande pa nwa, Yolande deja blan, nou p ap ka wè l, se yon moun nwa. Kounye a m di, enben oke, m ap chache yon moun nwa. O o! Se gade m gade m yon jou maten l leve l ap pase krèm, m di, o chè, e pa krèm, e pa krèm yo voye pou nou eseye a? Li di wi, e moun nwa yo bezwen, bon m nwa, m ka eseye l. Mwen menm m wè l ap blan, m pa di anyen, m jis ap gade, m di, o, nan ki nivo. Mesye, ou te, oke, imajine w m pa t janm kanpe devan glas sa. Non, ou konn sa k pi di a, Kerry avè m, Kerry avè m la l pa janm di m anyen. Ou pa t wè figi a blan? What the fuck? Mwen m wè l blan mwen menm. Te gentan wouj la. Yeah. Krèm yo te ban nou eseye a, yeah. Wi, yo t ap pase fè figi l ap blanch lan. Mwen m wè l blan. Yo, bro. Men m pa di anyen paske m pa di anyen paske nan tèt pa m, m panse ke li wè sa a se krèm nan li still ap eseye. Yo. Ok? That's just crazy. M panse se krèm nan li ap eseye. Se Bondye. Se yon jou pandan nou pral benyen konsa epi m wè l di, shit, baby. Shit. M di, oh, sa w gen papi? Di, baby, èske w wè figi, nan glas la l ap gade. Baby, èske w wè figi m blan? Yo, kòmsi m wè figi m blan. M di, M oblije mande. M di, yeah, figi w blan. Ou pa wè figi w blanch. Li di m, oh non. Non, non. Because m ap gade bagay lan. Pandan l ap rele pou figi a, mwen fè, oh shit! Baby gade pye m! M di, oh, ou pa t wè pye w? Li di m, oh non, pye m pa ka koulè sa cheri. Oh shit, babe! Woo! Cheri, ou ta di m sa men, ou ta di m sa, m di, oh! Bon se ou k mande pou eseye krèm ou, ou pa voye l ba lòt moun, se ou k pou eseye l epi kounye a w ap di m, ah cheri, ah monchè, kounye a kòman, m pa ka met bout shorts m, kòman m pral met pantalon? Yeah, kounye a la se, se. E Vaseline, bon si m ta gen, m t ap montre nou timoun. Avan yè m achte 3 bagay Vaseline pou li. Men m pa gen pwoblèm non moun ki di pou m itilize bagay la, ou pa wè menm? Moun ki di pou m itilize l nan kakòn dwèt mwen. M pa gen kakòn non. Krèm sa pa kite kakòn nan mwen. Ou pa wè, ou sonje, nou ka wè, nou sonje jan kakòn di yo te nwè? Regard. Men, sa e tatou an li ye. Tatou k sou li, sa e tatou an li ye. Sa se tatou n fè depi lè nou fèk renmen. Nou chak gen youn nan dwèt nou. M te fè yo nan dwèt maryaj yo. Ok. Tatou sa tèlman fè m kriye mesye. Yo. Ah. Antouka timoun, Arjeglo le 12, m vle wè plaza a. Krèm blanchi a poko sòti cheri, petèt nan lòt ane si Dieu veut l sipoze. Kòmansman lòt ane. Non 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 se pa Arjeglo cheri ki blanchi la, Arjeglo pap fè w sa. Arjeglo pa pou blanchi san. Ok. Wi Didi, yon moun ki mande si w se pitit Mimi. Mimi eeh. Marie, Marie Sena chérie bonsoir mon amour. You are invited. Bon mezanmi mwen te kontan pale avè nou. Kisa Marie Jerome nan di tann mwen. Talè banm banm bloke l tann mwen guys. Banm retire l nan live la. Kèt m pa ka retire l non. Shit mwen rayi lè telefòn sa fè sa. Mwen di nou pa site non moun anba live mwen, talè yo joure moun nan oubyen yo di moun nan yon bagay epi w tande se mwen menm ki tap fè live, tanpri silvouplè pou mwen kote w wè m ye la se lapè m map chache, de gouden m map chache, travay ak moun ki vle travay avè m, se pa ou k fè kòmantè a, m pa ka bloke l timoun. Non gratis wi Sherline, tikè a Marisena se New York lap viv e sa fè m di l achte tikè pou l vini. Tout savon nou yo retire tach cheri, tout savon nou yo, dechoukay, kawòt, sitwon. Nou pa gon savon ki pa konbat tout tach. Wi anje glo pou moun nwa li pou moun wouj li pou tout moun nenpòt koulè w ye a nenpòt koulè w ye a w ka pase anje glo nenpòt koulè w ye a si w se yon grimèl k ap blanchi ou bezwen anje glo ou bezwen anje glo pou ede w korije tout lòt ti bagay ke krèm blanchi a pa kapab korije a mwen reponn ou deja wi Francès Ika mwen di w tout savon nou yo nèt wetire tach cheri. Iva Ana di ou anreta cheri. Pral gen plake 12 desanm cheri. Mache avèk kòb nou timoun. Mache ak kòb nou pou nou manje nan plaza. Mache avèk kòb nou pou nou achte balèn nou, tchatcha nou, boutèy nou. Whatever sa nou bezwen nan Botanica. Mache avèk kòb nou pou nou achte rad nan plaza sou kote a. Mache avèk kòb nou pou nou vin pran sèvis. Mache avèk kòb nou pou nou achte RG Glow, Blonde Light, Blonde Mulatresse. Mache avèk kòb nou pou nou vin fè cheve nou nan maten. Nou ka vin prepare nou depi nan maten nan studio a. Sware a ap kòmanse a 5 è. Nou ka vini depi byen bonè nan maten pou nou vin fè cheve nou, makiyaj nou, tout afè nou. Ok? Nou gen dwa rele depi kounye a pou nou pran apwentman si w ap vini nan w ap vini nan bagay la ou vin pran sèvis depi nan maten e pou tou rete pou tann Rutshelle paske fò w fè foto, fò w pran plezi w. Konsa tou w vle vin sot lakay ou pou jis pase, fon pase. Jean mayo, bèl wòb ou, bèl sandal ou, vle met kikit, ou vle mete plat, ou vle met tenis, ou vle met bout pantalon, whatever jan w vle a, se pa yon aktivite sofistike, se yon lansman yon pwodui, vini jan w vle, jan w santi w alèz la cheri. Ou vle fè limena sou gwo talon tou, vini gwo limena. Ou vle se yon bout pantalon kepi met nan tèt ou, foure yon ti mayo sou ou, vin kale postè w. Nenpòt jan w vle vini an cheri, nan Blondedy nou konnen se yon fanm senp kòm le bonjou. Pa gen pwoblèm. Ou nan blòk moun tou atis. Ou nan blòk moun tou atis ou ye, pran lin atis ou. Cheri m pa atis, se pa atis ki la. Se sa k fè m pa vle nou vin parèt la pou nou vin di nenpòt sa k ap pase nan tèt nou, nenpòt sa nou vle. E pa atis ki la. M gen 2 zan depi m pa sou stage, m gen 2 zan depi m pa regle bagay atistik. Lè m ap regle bagay atis, m ap fè w konnen, m ap voye lèt la ba ou pou w ka okouran de sa. W ap wè management mwen an mete yon lèt sou Facebook k ap di Blondedy Ferdinand est de retour sur, kòman yo di bagay la, sur la scène? Nenpòt jan m di l lan l bon. Ou konprann? But pou le moman la, se machann nan k ap pale la, se manman pitit la k ap pale la, se madan marye a k ap pale la, se la personne que je suis k ap pale la, se pa atis la, m gen dwa pa deside tande ankenn charabya k ap sot nan bouch ou. Waw. Non cheri, nou pa genyen li. M gen dwa pa, m gen dwa deside m pa vle deal avèk moun ki pap rete nan liy pa m nan. Ou pa gen dwa pou vin di m sa, sa pou m fè. M poko konn si konparèt madan Jak ap la, m ap rele Rachel, rele, apèl Rachel pou mwen cheri. Ban m fè Rachel rele konparèt madan Jak. Oh wi, Eliza, fò m al rele, fò m envite Eliza vrèman. I want Eliza to be there. I'm gonna invite Eliza. Ou pa ka di m kisa pou m feel, kijan pou m feel. Tanpri souple pou mwen silvouplè. M pale nou vin anba ti live mwen se ti pwomosyon m ap fè sèl sa k enterese m. Blonde Light, RG Glow, Blonde Mulatresse, Veronica, Veron, Verity, D-Perfect. That's it. Sèl sa k enterese m. M pa gen anyen ankò. M pa gen mèd ankò. Pa gen anyen k enterese m. So, si w pa ka vin nan live mwen, jan w wè m ap jere a la pou jere. Rachou! Pa gen fèt non pitit pa gen anyen non. Non, pa gen fèt. Pa gen fèt. Pa gen anyen lè nou la wouj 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 wouj. Moun yo mèt vini yap jwenn pou yo manje a fout wi. Yap jwenn pou yo manje vant deboutonnen m gentan bay m gentan bay fon bèl gato la Tania Tania Lemaire gentan pare l la pou nou la. Ah ben ok cheri. Di Tania oh fòm voye logo a ba ou logo RG Glow an wi cheri. Li pap bezwen logo a lap jis mete krèm yo sou li. Madan Jacques di lap la? Madan Jacques anba live la ou wè li? Genlè sa son moun kap mande si madan Jacques ap la, m pa kwè madan Jacques. Oh. Yeah, e sak fè m rele w la wi bebe, m rele w pou m ka mande w paske moun yo ap mande pou li. Moun yo ap mande pou li. Pral gen. Wi, studio ap ouvri nan maten, enhen. Ah, yo pote m plent pou ou wi, Jessica di m w al fè très nan lòt studio. Jessica gentan vin ban m tripotay sou ou nan inbox wi, Jessica sorry, m oblije di Rachel. Jessica voye yon live ou ban mwen, m pa konnen yon videyo, li di m ou t al fè cheve w nan lòt studio. Non cheri sa son ti zanmi ki vini ki fèk vini isi m pou yo konn Ayiti fè braid li te fè braid la pou mwen e gratis pou m te ka ba l yon ti vizibilite ou konnen nou pa egoyis. Ah enben m pa ka ba w manti mwen menm mwen m pa oki m pa reponn Jessica non but m gade videyo a. Sa sa ap fè konsa yo konnen yo konnen son sèl manager w gen manager a klouwe a plizyè klou kote l chita la l pap fè yon pòt. Jessica Christian voye l nan messenger m si w vle m ap voye screenshot la ba ou kote Jessica voye l la. Jessica, Jessica se son jaja li ye, ou pa konnen son jalouz man. Wi, li di m, li di m, oh blonde, apa Rachel pa al fè cheve l nan Suisse. Jessica anba live la. mòd, apa Rachel al fè très nan lòt studio. Yo gentan di, yo gentan di deyò mete mwen, e pa ti bòz ou pa fimen. Deyò ki bò? Wi, m pa konnen non, mwen di met Rachel deyò nan studio. M di gade yon pakèt a studio m achte nan menm lundi a. M mete w deyò nan, kiyès ki di sa? Who said that? Ki moun ki di sa? M pa konn studio mwen te di gen e pa studio m achte non. Tout se pou mwen Canada, whatever kote li Sendomeng. Kiyès ki di m mete w deyò nan studio a? Who said that? M tande w mete m deyò paske yon mwen m t al fè dina. Carmelita m ap tann ou baby. Met Rachel deyò, m di kote mwen di gen sa nan men l. Deyò. Ki koze sa? Kòman? M di pa yon bagay konsa. M di pa yon bagay konsa. Pitit se pare n ap pare la pou le 12 la, le 12 la. M pa konn met moun deyò non Rachel. Si moun nan rale sòti pou kont kò pa l, babay, but mwen m pa ko janm gon moun ki nan biznis avè m, ki bò kote m, ke m ap fè biznis avè l, ki zanmi m pou m mete l deyò. On moun ka rale sòti epi m di ok bye. Paske mwen menm ou konprann e konsa m ye. Ou konprann? But m poko janm met moun deyò non. Rachel ka leve on bon jou, bonèt li chavire, l di bon m pa nan Blondedy ankò, m sesi, m sela, l vire do l ale, m ap di l bye. E m pap janm okipe l paske m toujou di nou sa. M fèk achte 7 grenn tola, pandan kraze m koure chèz mwen an pi rèd. Youn nan bagay mwen gen lakay mwen depi m te konn manje avè w, m te konn bwè avè w, m te konn kaka avè w, m te konn pise avè w, ou mèt pran w zam ou mete l nan tèt ou lè w bay tèt ou 10 bal m ap kanpe 2 bra konsa kwaze m ap gade w paske m pa pral fè moun griyen dan sou mwen. Oh mwen menm gen kote w soti ak on moun fòk ou gen la gen les normes, il faut respecter les normes. Ou konprann? Gen sèvis on moun rann ou, fò w respekte sa. M di nou sa, Rachel pran avyon, Rachel Shada. Shut up Rachel. Oh, gad yon fi ka pale. Yo pral koupe sa wi Rachel, yo pral koupe l. Se gade, e gade, e swiv m ap swiv nou 2 a k ap pale ansanm epi mwen menm mwen devan live la m pa konn kiyès pou m tande kiyès pou m pa tande. Yo tou lè 2 ap pale a menm wotè la. Rachel ou kite w pale, Rachel se moun nap pran devan ou non epi kitem pale. Banm di nou kiyès ki Rachel sa m di a. Banm di nou ki Rachel. Rachel shut up. Non Rachel di w shut up. Non Rachel pa ka di m shut up e mwen k rele l e pou Rachel shut up pou l tande m. Oh oh. Ki koze sa. Bon e mwen kap fè e mwen k rele Rachel pou Rachel di m shut up. Non shut up Rachel. Banm di nou Rachel samedi ki vin bò kote m nan. Rachel samedi pran avyon 6 è di maten li rive Ayiti depi vè 9 è, li remèt pwodwi yo, li pran avyon kap tounen a midi an, depi vè 2 zè li gentan back Etazini. Rachel Rachel samedi pran avyon, li desann Kanada, li remèt malèt yo, Li tounen. Rachel samedi monte Canada, mwen jwenn li pandan m pral Canada, li gentan al tann mwen Canada. Lè m rive Canada, pwodwi m fini Canada, Rachel samedi kite m Canada, li pran avyon l tounen Etazini, li vin pran pwodwi yo pote ban mwen pou m ka revann ankò kote m chita. So, ou vle di m on moun konsa, bon, Rachel mèt te leve tèt li la sou Facebook la, l fese l atè, m ap chita m kwaze de bra m konsa, m ap gade. M pa gen anyen pou m di ak Rachel. Gen sèvis on moun rann ou, gen bagay on moun rann ou, gen bagay on moun fè pou ou, se manman ou ki pou ta fè l pou ou. Se pitit ou ki pou ta fè l pou ou. Ok baby. Ou konprann? Rachel se, Rachel se. Rakoche m rakoche sou li, li pap kite m pale. Li pran live la. Ou mèt pale Rachel. Bon m ba w pale Rachel, pale. Non, mwen menm, mwen menm, w ap di sa m fè. Sa w fè pou mwen devan sa m fè pou ou Blondedy pa anyen. Ou se moun ki rann mwen anpil sèvis e se pa ou sèlman. Lè m ap pale, m pa pale de ou sèlman, m pale de fanmi w. Ou pa konprann, moun yo gen bagay yo p ap konprann, gen bagay menm kou w di yo, yo p ap ka, yo p ap ka, yo p ap ka konprann li vre, m p ap ka esplike yo. M p ap mete yo chita pou m eksplike yo anyen. Paske yo pral di sa se figi, yo pral di se di, yo pral di se dat. Men nan lavi, fò w souri pou moun ki chanje chemiz pou ou. Se depi 2018 w ap met manje nan bòl mwen. Fòk moun yo pa ranse. Nou pa nan zanmitay kòkòday la, se yon fanmi, se yon kòd fanmi nou ye. Se yon kòd fanmi nou ye. Ou pa konprann? Yeah, yeah. Gade valè beze. Ou ban m 9, ou ban. bon myèl, gade respè w ban mwen a mari w. Lè m ap pale moun yo de w, yo genlè konprann se kleren m bwè wi. Kleren a dlo m bwè wi. Non, se respè, respè se lanmou. Gen de bagay, m pa di Rachelle p ap rete l pa nan studio mwen, l pa nan biznis mwen, l p ap vann Blonde Light ankò. Dayè lajan pa ka fè Rachelle pa ka vann Blonde Light. Lajan pa ka fè Rachelle pa ka pran sèvis nan Blondedy Ferdinand Studio. Lajan pa ka fè Rachelle pa fè anyen paske gen sèvis moun nan rann ou. Ok, gen sèvis moun nan rann ou. Lajan, gen bagay, si w kouche w malad la, ou plen lajan, ou pa gon moun ki pral pran remèd la deyò a pou ou. E kòmsi w pòv wi. Lajan pa itil ou remèd. Si w kouche w malad la, ou pa gon moun ki pou al pran yon moso manje pou ou. Ou mèt te gen milyon dola, e kòmsi w te pòv. So ou plis bezwen moun ke lajan. Gen bagay moun fè pou ou ki plis. Le monde entier konnen depi se biznis Blondedy Ferdinand genyen posede Rachelle Samedi an grant lèt ni devan ni dèyè ni adwat ni agoch. Yo pa gen anyen pou yo di. Ki moun kap detwi m nan tout moun gen yon pase de ki moun wap pale kap detwi m nan Rachelle kap detwi m nan paske m wè tout moun gen yon pase kache kiyès sa kap detwi m nan cheri mwen menm banm di w yon bagay Men kòman m sèvi mwen menm. Kiyès kap detwi w la? M pa konnen, li pa li jis met yon kòmantè, m pa konn de kiyès lap pale. Banm di w kijan m sèvi tout moun gen yon pase kache, kache prezan, m pa konnen. Ou konn kijan m sèvi? Lè w wè m byen ak yon moun, oubyen lè w wè m ap fè biznis ak yon moun, lè w wè m gon moun nan lavi m ke m renmen, lè w wè m gon on fanmi, on zanmi, pran diferans sa m ap di w yo wi, lè w wè m gon moun m ap fè biznis avè l, lè w wè m gon moun ki nan lavi m, lè w wè m gon moun ki bò kote m, lè w wè m gon moun ke m renmen, lè w wè m gon moun ke m vle kenbe bò kote m. Pran diferans tout sa m di yo paske chak sa yo, on moun ka jwe wòl diferan sa yo nan vi m. Ou wè moun sa, m pa bezwen tande tripotay, m pa bezwen moun vin di m, m pa bezwen moun di m ou te tande, m pa bezwen moun di m li te di. Ou konn kijan m sèvi? Proof. Show it to me, let me hear it. Montre m ni, fè m tande l. That's it. Mwen menm, lè w fè m tande l, lè w fè m wè l, lè sa mwen menm m ap jije moun nan selon santans moun nan. But m pa pran plezi, m pa pran plezi nan moun k ap vin di m entèl te di, entèl te fè, paske m gen 2 zye. Tout moun ou wè k ap kache dèyè entèl fè, entèl di, se paske se sa l vle fè w. Moun nan vle rive sou ou. Ok m pa ka m pa ka gen pwoblèm avèk depi tann dat bon dènyèman la yo te di yo gen vwa Rachelle m di yes pwouve l pote l ban mwen pa di m Rachelle te di ou gen vwa Rachelle ou sesi sela non pwouve m ni lè w pwouve m ni lè sa mwen menm m ap di Rachelle ou konn sa k pase cheri se te yon plezi mèsi bokou paske mwen menm m ka kenbe yon moun konsa Dodo ti titit manman manman ou pa la l ale larivyè l ap pote bonbon pou ou l ap pote chiko pou ou epi m. Blondedy, yon bagay m bezwen ajoute, yon bagay m bezwen ajoute pou moun Facebook konnen ant relasyon m avè w. Mwen toujou di yo sa sou Facebook la, mwen di mwen menm a Blondedy pa janm fè de tripotay. Jamè. Nou pa janm nan tripotay Facebook, nou pa janm nan yoyo di. Paske depi nou wè se lanmou, se love, se biznis. E sa vle di nou mèt fè tout kaka nou vle. Oh, Rachelle se pa moun, Rachelle se pa moun kòmsi m nan telefòn avè l, nou pale, si m bezwen l, ou wè m text li, Rachou, rele m. Si l bezwen m tou tchika, rele m. Depi w wè Rachelle di w rele l, konnen se yon moun ki bezwen krèm la, li bezwen vin pran yon ti krèm. Nou pa konn nan pale, m pa, dayè mwen menm m pa pale a moun, e pa sèl Rachelle, mwen m pa pale a moun, period. Mwen menm mwen pa pale ak moun, period. Dayè depi w rele m, mwen menm depi w rele m nan telefòn ou gentan ap di m entèl te di m, m di enben ok voye l pou mwen m ale cheri. Sa va bon. Manmi an eskiz non mwen ki voye zèl mwen pou li banm tcheke m wè si li. Oh! Manmi depi avanyè a? Wi, talè Rachelle, talè. M pral voye kado pou li, podyab. Manmi sa gen 3 jou lap bat pou l achte krèm nan, lal nan bank li. Li rele bank li mezanmi. Oh manmi an resi jwenn. Fò eksplike moun yo istwa sa, e sa yon gwo lanmou li ye. Wi. Manmi an gen 3 jou ap rele nou wi. 3 jou oh men manmi sou telefòn nan manmi cheri map voye kado pou ou. Ok mon amour mèsi anpil. Ou resi jwenn yon moun fè zèl la pou ou manman. Wi. Gen yon moun ki fè l fè l la pou mwen. Moun sa yo rete Fort Lauderdale. Mezanmi, manmi al nan bank li 2 fwa. Manmi rele bank lan nenpòt 3 fwa. Manmi rele nou. Nou voye link ba manmi, manmi pa ka peye. Mezanmi, malerèzman pase mizè. Mezanmi, manmi resi voye kòb. Manmi, kòb la vini, manmi. M pral voye krèm ba ou pou sèvi manman. Manmi cheri, m pral voye krèm ou ba ou pou sèvi, tande man. Kijan pou m sèvi avèk e bay pou tach la? Wi. Sa pou tach la cheri. Wi, pase l benyen, lave vizaj la, pase l nan vizaj la manman. Ou ka pase l nan maten, ou ka pase l nan aswè manman cheri. Ou tande manman? Ebyen ok mon amour. Ebyen mèsi anpil. Dakò manman cheri, mèsi anpil man, m apresye sa manman cheri. Wi manman, tout bagay anfòm, kòb la vini. Bon pou m di nou mèsi tou paske nou gen pasyans avè m tou. Fò m di nou mèsi tou. Dakò manman cheri, mèsi amour. Ebyen ok, bye bye. Bye bye man. Bonne soirée. Mèsi ou menm tou. Thank you, same to you manman cheri. Alright. Dakò man, dakò. Mezanmi gad jan ti madanm gen pasyans. Oh! Ti manmi an bezwen ti krèm nan podyab. Manmi pral gen 3 jou lap goumen pou jwenn ti krèm nan. Rachou ale non bebe. Pa konprann nan. Rach. Lanmou sa moun yo pa ka konprann nan. Wi. Se lanmou sa yo pa ka konprann nan. Mwen di èske toujou gen espesyal Black Friday la?